M ap bezwen ti rad Catalina. Aba. Ti rad krèm ki gen nwa wouj grenn nan? Yeah, avèk ti bòt la ansanm avèk ti tèt perik la, ou konnen. Oh, w ap cute pitit. Ah! Nèg sa tèlman bezwen m rakontre ansanm avè l. W ap kite fre dèyè. Tande. Ou konnen depi se kote m ou vini, ou p ap pa fre menm. Ah, tande. Enben, e sa m konnen menm, mwen ki fè se ou m tcheke lakay ou, antoulèka. Sa bèl. Ket mesye. Sa m pa tande madanm mwen. Fò m ta ba l yon bri pase m pa vle l enkyete l non. M vin lakay ou pa ban m manje m manje. A m pa gen, ou konnen si m te gen m t ap ba ou. E pandan pa m p ap sone madanm. Antoulèka m ale tande. A mari a k ap rele m pitit. Dakò, pale avè l non. Mon amour. Chérie a. Kòman ou ye bébé? Ah, mwen byen wi. Ah, m pa byen avè w chéri. Sa k pase boubou? Ou lage m, ou pa ban m bri baby. Se pa konsa de moun damou non bébé. A ou konnen cheri m te gen yon ti pwoblèm. A ou konnen cheri m pa t ap pa rele w si m pa t gen yon ti enkonvenyan bebe. Men la cheri, sèl ou ki te manke m. An palan de sa, kote w ye la cheri? Yeah bebe, m dèyè lakay la, m chita. An, ou dèyè lakay ou an? W ap vin wè m? Enben ok cheri, m anvi wè w, m ap vin wè w. E m ap tann ou bebe. A ou konnen m renmen w cheri. Pa bezwen enkyete w. Yeah. Bizou cheri. Mwa. Bizou osi. Mwa. Bye. Dakò baby. Shit mesye. De bon mesye, de bon zanmi shit. M ap pull up ap toule de. Si toule de konn bagay sa mesye m nan cho. Nan cho. Ou sa wè nan mwen? Sa m gon lwil nan mouda m, mouda m tou blan shit. Ah. Antoulèka, y ap pran kou. Oh chéri. Kòman w ye baby? Anfòm chéri. Ah baby, ou lage. Woy. Manman. M p ap kite w mache sèl ankò wè. Aprè de jodi m p ap kite w mache sèl nan lari a pou pa vòlè w tande chéri. Ah chéri, ala tout bagay anfòm. Ah tout bagay anfòm chéri. Ann fè ti chita. Chita non baby. Chéri, m te anvi wè w, ou te vle sot sou mwen baby. Oh mwen chéri. Men non mwen chéri. Ah chéri, ou pa te anvi wè m konsa menm. Woy. Ah. Ou fè m anvi marye chéri. Pa avè m baby. Ah chéri, pa di sa chéri. Pa di m se lòt fi ou gen sou mwen non chéri. Paske ou konnen m renmen w anpil, m damou w, se yon nèg m ap mouri pou li. Chéri, m pa vle w repete mo sa chéri. Ah chéri. M pa vle w di. M tèlman renmen w, bon m pa ka eksplike w, m pa konn nan ki ouvraj m ta chèche yon mo m ta di w ki plis ke je t'aime bébé. Chéri, ou fè m damou chéri. Fason w pale avè m chéri, m santi m pa sou planèt sa ankò chéri. Dèfwa cheri m rete pou tèt mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, poukisa se pa t ou ki te premye mennaj mwen? E poukisa se pa t ou ki te premye goute dousè sa ke m gen nan mwen an cheri? Cheri, tout sa k pase ta dwe pase cheri. Wè la, m vin pou letan e pou letènite cheri. M swete sa baby. Ah cheri. Paske w konnen m renmen w anpil. Ah ou konnen cheri. Manman! Men cheri, kòm m te konprann n ta pral fè depi ba la cheri, n ap tou al ansanm. Ann ale non bébé. Ann ale non cheri. Kèt mesye, sèk m ap tann manzè la mesye, manzè poko parèt. Se ka manzè blo m menm non. M ap eseye rele pou m wè. Hello, baby. Alo? Ah, cheri, m pa zanmi w. Oh, sa nou genyen, cheri? Cheri, sèk m ap tann ou la, m poko janm wè w. Oh, baby, epi sou wè sa m sou ou kounya, wi. Enben ok, cheri, m ap tann ou. Ya, m ap rive sou ou, cheri. Pa enkyete w. Prese wi, cheri. Dakò, mon amour. Men dakò, bebe. Mwa. Baby. Waw. Kòman w ye, mon amour? Anfòm wi, cheri. Ou bèl wi. Mèsi. Chita non, cheri. Dakò. Shit. Pa okipe w. Sa k pase w bèl konsa, manman? Bon, ou konnen Bondye nan syèl la. Cheri, ou bèl wi. Mèsi, mon amour. A wè Bondye se ou menm ki fè m bèl konsa. Manman, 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 manman. M te anvi wè w wi, boo. Ou bèl anpil tou wi. M pa kwè w te anvi wè m pase m non, cheri. Waw. Pandan se tan ou te fè tout ti minit sa ou pa t vini an, cheri, m te gentan ap enkyete m wi, bebe. Vrèman? Epi se lè sa m te nan wout, ou konnen m p ap ba w manti. Mwen sa m konnen, cheri, madanm mwen, ou pa ka ban m manti. Jamè. Mwen renmen w pou lavi, Judo. Ou pa kwè w renmen m pase m non, cheri. Cheri, jis, ou kwè yon jou ke ou p ap twonpe m? Mo sa, cheri, m pa ta vle w repete l. Non, ou konnen fò de m repete l, ou konnen gason de nos jours. Cheri, m pwomèt ou, ou sèl m ap genyen. Vrèman? Se avè w sèl m panse ke pou m fè rès vi m, cheri. Vrèman? Vrèman, cheri. Si te vre, fon ti anbrase m. Mèsi. Ok, Judo, jis, kòman w te pase moman yo? Ah, ou konnen, cheri, sèl ou ki te manke m. Vrèman? Yeah. Ou te manke m tou wi, men ou konnen ke ou konn sa k fè nou pa t ka pale. Ah, m konnen, cheri. Pa bezwen enkyete w. Ok. An palan de sa, kòman zanmi w lan ye? Yeah, li anfòm, cheri. Ou konnen n ap pull up. Vrèman? Yeah. Kisa k rele pull up la, cheri? Ah, n ap pull up, sè ke la, n ap byen pase. Vrèman? Yeah. M renmen ti mo sa a, wi. Wi. E ou pa t gentan montre m li? Ah, yon ti mo k pa tèlman bagay non, cheri. Cheri, m santi jodi a m vrèman kontan. Kè m kontan anpil dèske m bò kote w jodi a. Jis, m t ap priye Bondye pou jou sa te rive. Cheri, ou konn tande inondasyon? Se yon inondasyon k anndan kè m, cheri. Waw. Paske m te tèlman anvi wè w, cheri. Bon, m pa konn pase kisa. E ou pa montre m sa, non? Ah, cheri. Mèsi. Jis, mon amour, m santi m ta kole sou ou. Kole non, cheri. Wè, ou mèt met tout kò w sou mwen la, cheri. Vrèman? Oh. Ebyen, anbrase m. Se pa mennaj Sabine nan sa, mesye. Oh, gason vre, mesye. Mwen menm m kwè m se yon gason vrèman, men m p ap menm jan misye. Pou jan m kwè Sabine di renmen misye a epi se sa l fè. Ah, m kwè Nani se zanmi Sabine ye. Men poukisa li chwazi fè sa? Bon, koze sa, m pa ka pa di Sabine li menm, mesye. Bon, ou wè m ta prale, ban m tounen menm pou m al di Sabine. Yo, Sabine pale w non moun. Koko, lè w menm ti gason sa, kòman w fè soumoun konsa? Sa k genyen? M twouve w byen pèmèt ou. M ap pase, ki dwa w rele m menm? Sa pou fè m? Kisa w bezwen nan mwen? Sa m bay di pou ou, ou menm ki pa konnen, sa m ta vle, sa m te vle di w la, la m pa ba w manti, se kòb pou w peye m pou m di w l. E sa m gen pou m di w la, m sipoze di w li. Ou pa ka, e pale m tande w ap pale la. Angi ou ta chèche konnen kisa m gen pou m di w la, epi se jis manje sa w ap fè. M pa. Gason, pale sa w gen bezwen non. Kisa w bezwen? M pa ba w manti, wè sa m di w la la. Kisa w bezwen? Kòb pou ban mwen pou m di w sa m di w la la. Ou byen pèmèt, apèl jodi m ta swete lè m ap pase ankò m pa janm fè bagay sa. Ebyen m pa gen pwoblèm, wè sa w ap chèche a, ou gen pou jwenn li kanmenm. M ale. Kèt mesye, genlè gon bagay serye ki di m, ey! Jaki, Jaki tann mwen! Tann mwen Jaki! Sa k genyen? Di m sa k genyen non. Ou bezwen m toujou pou jan w sot ap meprize m talè a la? M eskize w pou sa. Di m sa w gen bezwen. Pale m li tande. Ou wè sa pou m di w la la, fòk ou ta ban m 500 goud pou m ta di w sa pou m di w la la. 500 goud, ebyen pa gen pwoblèm. M ap ba ou. Non, ou gentan twò cho. W ap ban m 550 goud. Pa gen pwoblèm. Se m poko sou tchwè, m poko manje. Fò de manje nan lari a. Epi sa bèl kòb mwen nan men w pale verite wi. M pa pale verite. E sa w ap chèche a w ap jwenn li kanmenm wi. Ebyen pale non. Ou konn sa m sot wè la? Talè a m sot pase sou plas la. M jwenn Jido avèk Nani. Zanmi w la plwaye. Se tankou se koulèv k ap souse yon krapo. Woy, jan m wè moun sa plwaye sa. M pa ba w manti. Si w konn. Nani zanmi m nan wi. Sa m bay di pou ou. Jido mennaj mwen an wi. Nèg dous mwen an wi. Se pa vre. Non m pa kwè. Si w konn se manti m ap mennen w sou plas la. Kote yo chita a m ap fè w wè yo a viv vwa men m p ap kite yo wè m. Wè, e se si. Sa w di a e pa realite? W ap wè jan m ap pase ansanm avè w. Se konsa tou si ke se vre, w ap ban m kòb m met nan pòch la. E pa gen pwoblèm. E si pa realite, w ap wè sa m ap fè w. Ann ale, ann ale. Si m rive a, se mwen ki te di sa e yo konnen m nan zòn nan. Men, ou pa bon. Sa w fè la? Sabine. Sa gen? Sa menm ki sa? Bon, depi maten m ap rele w, m pa ka jwenn ou, epi se lè w vin enstale avèk jenn fanm sa la? Sa vle di w pa wè m Sabine? E ou menm, kisa w fè la? Poukò? Sa vle di, Ey! Fè m, fè m. Jido, poukò? Ou rekonèt Sabine? Poukò Nani? Chak jou ou di m w ap montre m mennaj ou, manti? Chak jou ou di m w ap montre m mennaj ou. Ou pa janm fè sa. E poutan, se avèk mari m nan w ap vire. Oh Bondye, oh, mari w? Wi, mari m. Sa vle di, Jido se mennaj ou, manti? Ban m di w, w wè lakay mwen, ou wè m fè w te mande m prete teni an. Ou fè m ba w sak nan tèt ou an, ou fè m ba w rad la, ou fè m ba w bèl pè a. E poutan, se pou vin pran plezi avèk mari m nan. Sa vle di, se e pou sa w vini la menm? M pa konprann. Sa vle di, apa se yon grapyay ou te ye, ou te Sabine? Si m grapyay, ou kokorat. Ou son idyòt. Oh, waw. Enben antouka cheri, bon. Cheri ann ale. Lage cheri w, kote cheri w la? Oh, kòman sa? Kote cheri w la? E pa m li ye wi, ann ale. M byen kontan pou ou, avèk pa w li a, ou pa pran. Pran mòn ou. M di w yon bagay. Ou bliye je t'aime ou t ap di m yo? Cheri, kisa w fè m, kisa w fè m jodi a? Sa k pase w? Ou bliye si w pral lakay mwen cheri? Ou bliye sa? Se byen w tonbe. M ap pran perik mwen, m ap pran tout afè m. Ban m perik. No, no, no.